Retire peyi a nan sa l ye la jodi a. Jounalis yo, pèp ayisyen an pa timoun. Pèp ayisyen an granmoun. Pèp ayisyen an jodi a, li konn sa ki bon, li konn sa ki mal. Lè w atake Moïse Jean Charles, ou fè l vin pi fò nan mitan popilasyon an. Konbyen moun ki la? Konbyen moun ki la? Jeremi, Okay, avèk Jakmèl, avèk Miragwàn. Gen sitèn gaz nan pò Rafito. Poukisa gaz la pa ka vin Okap? Gaz la pa ka vini Gonayiv? Li pa ka vini Pòdepè? Li pa ka vini Ench? Se paske boujwa yo, se yo ki kenbe gaz la. Se pa zam ki kenbe gaz la. Ebyen, m pwofite pandan m Lafwansèt la pou m di boujwa yo, si yo pa lage bagay la, sa n ap fè? Sa n ap fè? Se pa Moïse Jean Charles ki di l. Se pa Moïse Jean Charles ki di l. Ariel! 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 Pitit Desalin pa nan akò nan palman. Pitit Desalin pa nan akò Montana. Pitit Desalin pa nan akò gouvènman. On sèl bagay pitit Desalin mande. Premye bagay la se. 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 Dezyèm bagay la kisa l ye? Dezyèm bagay la kisa l ye? Eleksyon. Bon, Jean Charles vle pou prezidan. Twazyèm bagay la, yon konsèy elektoral pou òganize eleksyon anndan peyi a. Gade! Lè m gade moun ki la, sa ki sot chèche m nan ayewopò a, m gentan wè Moïse Jean Charles gentan kanpe devan ti kare gòl la. Yo take m! Penalite m pap tire deyò. Yo pa take m! Gòl lan dèyè yo. Gade! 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 On ti bout videyo. Ariel! Si w pa ban m sekirite, si w pa ban m yon konsèy elektoral, nan jou k ap vini yo, pitit Desalin pral chavire w sou pouvwa a.